Nan videyo sa, m ap montre n kòman pou nou byen òganize fichye nou yo anndan dosye nou yo. Men yon fichye. Tou sa se fichye. Men yon dosye. Se fichye sa yo ye. Yo anndan dosye modèl e lis de kontwòl. Ou ka òganize de fason ki senp e rapid. De fason ki senp e rapid yo, se youn, se apati de yon non. Ou ta gen dwa pran apèsi kòm non, ou ta gen dwa pran rechèch kòm non, ou ta gen dwa pran pakou kòm non, oubyen anplwa kòm non. Epi ou mete l devan. Men yon fason ankò plis senp ke mwen menm mwen renmen, e se li menm mwen itilize, se mete chif pito. Mwen pito mete chif. Lè mwen genyen menm chif la plizyè fwa, m konnen mwen regwoupe yo ansanm. Donk mwen genyen 2A, 2B. Mwen gen 2A, 2B, 2C. Nou wè apèsi, apèsi, 2, 2. Tankou la mwen wè 4A. 5A, 5B, 5C, sa gen 3. 5 lan gen 3 fichye. Mwen kite yon fichye la, san m pa t ko mete chif pou nou, pou mwen ka fè li an prezans nou. M fè yon klik dwa, mwen klike sou renommer, epi mwen plase curseur la devan premyè lèt, premye mo a. M ap mete li avèk votre dossier de candidature la. Se 3B li ye, pa gen 3A. M ap mete l 3A. 3A tirè. Ok. Li vin pran plas li la. Kounye a, tout fichye m nan yo byen òganize. Se konsa nou ka òganize dokiman nou anndan Google Drive. Anndan yon dosye ki anndan Google Drive.